je t'aime. Pourtant c'est pas vrai, yeah. Alors qu'est-ce que je fais? J'ai toujours cherché ailleurs. Ou ban m tout tan, ou ban m valè m, ou ofri m bag. Poutan resiprosite m nan pa lòt ke blag. M sòti bonè chak jou, lakay la m antre ta. Menm yon ti kale m pa ba ou, tèlman m pa an eta. Ou toujou fè kòmsi w pa konprann, ou di w ap swiv kè w. Ou toujou di m ou renmen m ap twonpe w, menm si m kwè w. J'avoue, je suis pas fait pour toi. Tu avoues à tous tes amis que je suis parfait pour toi. Je te donne pas la moindre seconde de mon temps. Je t'aime, mais franchement, t'es pas dans mon genre. J'avoue, rien que la vérité. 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 Pa lòt ke blag, m sòti bonè chak jou. Lakay la m antre ta, menm yon ti kale m pa ba ou, tèlman m pa an eta. Ou toujou fè kòmsi w pa konprann, ou di w ap swiv kè w. Ou toujou di m ou renmen m ap twonpe w, menm si m kwè w. J'avoue, je suis pas fait pour toi. Tu avoues à tous tes amis que je suis parfait pour toi. Je te donne pas la moindre seconde de mon temps. Je t'aime, mais franchement, t'es pas dans mon genre. J'avoue, rien que la vérité. J'avoue, rien que la vérité. Ou pa gen anyen w anvi di? M pa gen anpil bagay m anvi di w paske jodi a w ka di ke e se mwen w vle epi demen si Dye vle e pa mwen w vle. Bon, pou sa m pa ka fin di w. Men ou se inik fanm lè m te tire. Men se nòmal m te gentan retire. Cheri, ou konn sa k pase? Wi, kisa? Èske ou prè pou asèpte ak tout sa m fè, tout defo m, tout sa kòmsi ke ou panse ki ka pou mèt yon pwoblèm nan yon relasyon? Byen si wi, m prè pou m asèpte tout sa w vle yo, paske santiman ke m gen pou ou, m pa gen pou yon lòt moun e m pa anvi pèdi w. Èske w si de sa? Wi, wi. Èske pawòl w ap di an ke ou ka pwouve m sa epi tou fè m santi ke vrèman ke nan kèlke jou pou m di w vin viv ansanm avè m? Byen si, mon cœur. Paske w konnen vi pa m se ryenke laverite. Depi l gen manti ladan l, m pa ladan l. Se ke m viv laverite. Mwen konprann, mon chéri. E m se yon nèg ki renmen lanmou, chak segond fò nou fè lanmou. Mwen tou bby, men sof ke m pa ta renmen ke ou di tout bèl pawòl sa yo, e poutan se que de la musique en fait. Sa ka rive ke m ap ba w anpil bèl pawòl se vre, men admèt ke vi pa m se vi pa w. Ke anyen p ap janm chanje. I love you. I love you too, babe. Si toutfwa ke ou konprann mwen, lanmou m gen pou ou, ou pa nan manti avè m, ou viv yenke laverite avè m, ou mèt konn plas ou, tout sa m posede pou ou, w ap viv ansanm avè m. Ou dwe aksepte tout sa m ye. Se renmen w, se ke vrèman w renmen m. Men, w ap pale de erè w yo, e si yo gen konsekans? M pa kwè sa pou rive. Depi w di m. Ok, ann kontinye gade chè. Ou fin rale tout dra sou mwen wi cheri. Oh. Oh men nèg ou kap dòmi lèd mezanmi oh nèg la ap wonfle l anpeche w dòmi. An sa map swivi pou mwen. C'est pas vrai, yeah. Alors qu'est-ce que je fais? J'ai toujours cherché ailleurs. Ou ban m tout tan, ou ban m valè m, ou ofri m bag, poutan resiprosite m nan. pa lòt ke blag. M sòti bonè chak jou, lakay la m antre ta. Menm yon ti kale m pa ba ou, tèlman m pa an eta. Ou toujou fè kòmsi w pa konprann, ou di w ap swiv kè w. Ou toujou di m ou renmen m ap twonpe w, menm si m kwè w. J'avoue, je suis pas fait pour toi. Tu avoues à tous tes amis que je suis parfait pour toi. Je te donne pas la moindre seconde de mon temps. Je t'aime, mais franchement, t'es pas de mon genre. J'avoue, rien que la vérité. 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 Jerry, ou konnen ke depi lè w nan vi m nan m santi m byen. Se vre? Wi. Li pa fasil ke m eksprime santiman m ba yon gason, men sa m santi pou ou an, li ekstraòdinè. Bon, boo, ou ka fin di m kwè nan sa w di m nan, paske ke mwen menm tou, m santi m vrèman byen ansanm avè w, ou konprann? Men kijan w ka pwouve m tout sa yo, donk, kòm nan lanmou, pa fòseman gen prèv. Ankò, m pa tèlman feel sa. Donk, men, mete kò w nan sans mwen. Non, m poko fin pale avè w, bebe. M konnen ke w pa renmen powèm, e ke powèm pou ou se bèl pawòl li ye. Men, ou se tout sa m te vle, tout sa m t ap chèche. M jis pa vle pèdi w, bebe. E sèl sa w t ap di m? Poukisa w reyaji avè m konsa? M pa tèlman vle di w ke m reyaji avè w yon fason ki dwòl. Aprè tout love sa yo. M se yon moun ki frajil, m dwòl anpil. M ka toujou ba w tout love ke m merite. Epi, poutan kè m pa pou ou vrèman. Men sa pa vle di ke m pa anvi ba w kè m. Pou kiyès ke w ye? Se pa pou mwen? Yon fwa m gentan la ansanm avè w kè m e pou ou. Men m ta renmen konprann ke kè sa m ap ba ou l, kijan w ap jere kè sa. Souvan, bèl bizou, bèl karès, twonpe anpil gason nan relasyon. Men mwen, e pa sa m ap chache ditou ansanm avè w. Men m pa menm jan a lòt fanm yo. Ou konn sa. M vle w, m pa vle w pou 2 jou, pou yon semèn, pou 2 mwa. M vle w pou tout vi m. M vle w papa pitit mwen. M vle abite avè w. M vle montre w kisa ki vrè lanmou. M ta renmen wè sa. E m ap atann sa. Ou ka fèmen zye w, silteplè? Non, m p ap touye w. Silteplè. Fèmen zye m. Bon, m pa abitye rann moun sèvis. Je te dis que je t'aime, pourtant c'est pas vrai, yeah. Alors qu'est-ce que je fais? J'ai toujours cherché ailleurs. Ou ban m tout tan, ou ban m valè m, ou ofri m bag, poutan resiprosite m nan pa lòt ke blag. M sòti bonè chak jou, lakay la m antre ta, menm yon ti kale m pa ba ou, tèlman m pa an eta. Ou toujou fè kòmsi w pa konprann, ou di w ap swiv kè w, ou toujou di m ou renmen m ap twonpe w. Anfèt ke, bon, sensèman sa fè m plezi. E m kwè ke prèv sa se yon prèv ki rien que la vérité. Rien que la vérité, bébé. Kisa w ka, kijan w ka defini rien que la vérité pou mwen? Oh. E jis ke gen twòp mo pou m eksplike w kijan m ye. M pa konn kòman pou m kòmanse, kòman pou m fini. Èske ou santi ke sa w fè an se yon bagay kòmsi ki k ap tounen yon, ki yon verite ofon kè w? Wi, se yon verite. Paske m pa vle pou m leve le maten pou m dèyè do yon lòt gason ki se ou. Ah bon? Wi. M gen yon pawòl pou ou, wi. Dakò. Èske ou prè pou w aksepte tout sa m fè, tout defo m, tout sa m pwopoze w? Lanmou se konsa, bebe. Ou dwe aksepte moun nan jan l ye. Ak tout defo l ni kalite l. Wi, m aksepte l. Eskize. Alo? Wi, alo? Bebe. Wi, mon kè. Ki bò w ye la, cheri? M sou pak la la, e ou menm? Men sa fè lontan m ap tann ou, doudou. M pa t gen randevou sou pak lan. Nou gen randevou tou prè pak lan. E ki mwen ou poko rive kote m? Cheri, silteplè, fè efò pou w ka rive sou mwen la, paske m kanpe lontan bò lari an. Ou gen enterè pou rive la wi, sinon nenpòt nèg k ap pase la ap pran fanm nan nan men w. Yo pa janm ka pran yon fanm ke m renmen. M konn sa cheri, m ap tann ou. Ok babe. Dakò, bizou, a talè. Bizou. M ap ale. Bizou. Kèt. Pou tout deklarasyon sa m fin fè l lan, epi se konsa l reyaji avè m. Tout lanmou sa m gen pou li. Kòm m te gentan di m ap aksepte tout, m oblije aksepte. Je te dis que je t'aime, pourtant c'est pas vrai, yeah. Alors qu'est-ce que je fais? J'ai toujours cherché ailleurs. Ou ban m tout tan, ou ban m valè m, ou ofri m bag, poutan resiprosite m nan pa lòt ke blag. M santi bonè chak jou, lakay la m antre ta, menm yon ti kale m pa ba ou. Tèlman m pa an eta. Ou toujou fè kòmsi w pa konprann, ou di w ap swiv kè w, ou toujou di m ou renmen m ap twonpe w, menm si m kwè w. J'avoue, je suis pas fait pour toi. Tu avoues à tous tes amis que je suis parfait. Pa gen dyab. Kounya la m fè w ale tousèl. Ou pa t konn sa? Lè m rive lakay ou pa t ka pale avè m? Men non, men fè m wont la non, paske fò n konnen nou gen yon pil je sou nou. Jan m ye a m santi m bon. Bon, si w santi w bon. Si w prale, ann ale. Si w ap rete, di m pou m ale. Ann ale non, ale pas. Wi. M konnen se ou. Kòman w ye, cheri? M anfòm, wi. Mwen anfòm, wi. Bon, dezole pou ti reta la. Pa enkyete w. Sa kòman w fè konsa? Bon, depi m ap vin kote w fò m fè vre, cheri. Pa gen dele pou li, bebe. Sa m renmen ansanm avè w la. Ta sanble m vin kote w menm yon ti bizou pa gen sa k pase. Men cheri, se ou k vin jwenn mwen la. Pa souvan, m pa souvan renmen fè w bizou a. Paske w gentan gate m, yo toujou renmen fè magouy, bebe. Ok baby, ou konnen, dezole. Sa pap fèt ankò. Ok, pa gen pwoblèm. Ki rezon ki fè w fè m vin la sou tèt? Bon, anfèt, pa gen pwoblèm non. An pasan, ou vrèman bèl. Mèsi. Ou jere m byen pou m pa bèl. M ta santi m mal alèz si m pa t gen yon fanm tankou m avè m. Fè travay ou byen, e nòmal. E, sitou lè m ap ba w ti bat chat la. M konnen w bon pou sa. An pasan, Jerry, ann pale bagay serye. Wi, m toujou sou serye ansanm avè w. Sa se si. Ah bon? Wi. Jerry, konbyen tan nou gen depi n ap sòti ansanm? Bon, m kwè nou pral. Se pa enpòtan, cheri. Ou ansanm avè m, telefòn ap sone, w ap di se pa enpòtan. Se pa enpòtan, t'inquiète pas. Bon, pou m tounen sou kesyon pa w lan, m kwè nou pral gen 1 an edmi, wi. 1 an edmi. Wi. Konbyen tan w gen depi w ap pwomèt mwen yon bagay? M panse ke e pa mwen pou di kisa l ye. Cheri, ou kwè ke si w ta fèmen zye w pou m pwomèt ou yon bagay ke m kwè ke w ap tèlman etone. Èske w ka fè yon ti fèmen zye w, cheri? Sa ki konsa, Jerry? Silteplè, fèmen zye w. Jerry, ou konnen m gen travay, wi. Jerry, m p ap ka rete twòp, non. Men. Ou gen yon ti tan, wi, Jerry. Be, cheri, si w di ke ou renmen m, ka ban m yon ti tan pou m pale ansanm avè w. Jere mwen, men se vre, men ou konnen m gen biznis mwen m ap jere, cheri. Èske w ka fè yon ti fèmen zye w pou m fè yon prèv de lanmou pou ou? Yon bagay k ap epate w nan vi w, yon bagay ou pa t espere. M ap fèmen je mwen, men pa bliye, ou vini avèk chèk la pou mwen. Shit. Be, m kwè sa plis ke yon chèk ke w ap bezwen. Ebyen ok, kòm m konnen lavi a gen sipriz, m ap fèmen je mwen. Wi, silvouplè. Désolé mon cœur. Ok. Ou ka rann mwen sèvis lan? Fèmen zye w. Jerry, c'est quoi? B, ou ka ouvri zye w? Oh Jezi, m pa konn sou mwen non papa. M santi m gen pwoblèm, m gen pwoblèm, m pa konn kisa pou m fè. M santi m toumante, bagay la fè m mal, li fè m mal. Franchman, m pa konn sa pou m fè. Hey, jeune homme. Yeah. Ou ka vini m pale w? Ben, pa gen pwoblèm. Bonswa. Bonswa. Ou pa prese? M bò lakay mwen la, e t'inquiète. Bon sa m ap mande w? Ou pa deranje m. M se yon konseye nan zòn nan. Ok. Anfèt, si w gen mennaj ou, ou gen mennaj ou konnen l twonpe w, kisa w t ap fè? Cho, mennaj mwen? Wi. Bon, si m gen mennaj mwen, m panse ke yo, sa ap touche m, so, m ka menm rive plere pou li, men m panse lè m plere pou yon moun, sa di anpil. But m panse ke lè yon moun twonpe w. E si moun nan gen abitid fè w sa e toutan e pa premye fwa l fè sa, li pa fè l pou premye fwa? So, ou konnen gen moun ki pran plezi nan twonpe moun ki ansanm avè l la. Nòmalman moun nan si ou menm ou renmen l ou ka chanje l. But paske moun ou renmen an se ou k fè l. E ou k mete moun nan nan mòd ou ye an. Petèt moun nan ka nan yon mòd twonpri but ou chanje moun nan dirèk so ou mete moun nan nan yon mòd fidelite, senserite. M dezole wi paske m pa rekonèt ou, m annik wè w ap pase, mwen mande w konsèy la ou ban mwen. Merci beaucoup. Nan zòn nou abite? Wi, nan zòn nou abite. E sa w di m pa deranje mwen si w konprann. Piske m se yon konseye nan zòn. Tout moun itilize m jan w ap pale avè m nan la. Bon, w abite la, m ka toujou wè w lè m ap pase. Wi, m abite nan zòn nan. M se pi gwo biznisman ki gen nan zòn nan. Paske, but, petèt ou ka, apre sèvis sa la, ou ka bezwen lòt sèvis nan men m toujou. M ranje telefòn, m ranje lòt bagay tou. So, se la, la, la menm, m sot gade deviz kòmsi pou travay mwen. But, m gen pou m mete tab mwen la, so pou m ranje yon pakèt bagay la. But, m panse nenpòt lè w ta bezwen, depi w vin nan zòn nan. E bò lakay mwen w ye la, en. Ou m etone, sa k fè m vin kote w, men m panse kèk manman m osinon kouzin mwen gen pwoblèm la, so m oblije vin kote w, manman. Wè. Ou mèt ouvè zye w. Ou serye Jerry? Wi m serye. Oh non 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 Jerry di m e pa vre. Ou wè bag sa, m soti lwen pou m achte l. E se te pi gwo prèv damou m te anvi fè pou ou nan vi m, pou m te ba ou l. E m vle fè w konprann tout sa m ap di w la, se ryenke laverite. Ou p ap janm jwenn fo ladan l. Oh Jerry. Tout kè m se verite pou ou mon kè. Jerry ou konnen m renmen w se vre. W ap kite m atè a? W ap chwazi m kòm mari? Bien chéri, m asepte tu vois. Je t'aime mon cœur. M pa t etone de sa non. Ah bon? Menm si w konnen lavi a gen sipriz. Gade m byen pou w wè Jerry. M pa merite l? Non, ou merite l. An pasan. Wi. Kilè m ap antre nan kay ou a? Èske w pa ka ban m 2 jou pou m ba w yon repons sou sa? Pou m ba w 2 jou? Wi. Anplis ou grate tèt ou. Cheri. Ou gen 2 jou Jerry. Pa plis. Pa gen pwoblèm cheri. Ou mèt ale, epi tou m ap rele w. Jerry. Pa jwe avèk kè m. M p ap janm jwe ak kè w. E m pa t ap janm chwazi ba w bag. E toujou konnen ke tout sa m di w, se ryenke laverite. E si gen yon fanm ki merite w, se mwen li ye. Se vre. Yes. Se yon verite oubyen se yon fo pawòl? Kouman fo pawòl la? Ou wè m pa bay manti? Ben cheri, pa gen pwoblèm. Bon. M prale bebe. Ok. An pasan loto bèl wi bebe. Oh Jerry. M pa renmen lè w ap felisite m konsa pandan ke ou konnen w fè travay ou. Bon cheri, m prale bebe. Ok. Ben ok. Mèsi toi Jerry, mèsi. Jerry gen madanm li. Li pa wè kiyès moun bag sanble. Jerry wè m sanble a yon fanm ki ka marye. Sa posib pou ta banm nimewo telefòn ou? Non men sa. Pa pwoblèm cheri. Pa pwoblèm. So, ou konnen ke m gen Ane Artistic tou, ou mèt mete Boy Official, konsa si w ta bezwen tande kèk pwojè m fè, ou ka al sou YouTube, w ap jwenn Boy Official. Mèsi. Depi w bezwen m, ban m bri sa w ap jwenn mwen. Nenpòt pou konsèy tou, m ap toujou konseye w. Si w gen pwoblèm nan relasyon, ou mèt aple m bro, pa pwoblèm. Ok. Men la m abite, nenpòt lè w vini, ou ka jwenn mwen, ok? Dakò? Mèsi. Si nou wè manzè bèl men. Cho, m vin pran chans nan zòn nan menm cho. Biznis sa va ale, jodi a m al gad deviz travay mwen. Epi m wè kòmsi konsa bagay la ap vini, sa fè 2 fanm m kraze sou wout nan yon sèl jou. M al tcheke manman m ofran, m ap di manman m tout bagay ap byen pase. Bonswa ti piti. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Sa w fè la? M ap jwe. Ben, mwen w ap jwe w tousèl? M vin jwe. Kote paran w? M pa rezon. Anpi, a bon, yo kite w vin jwe la tousèl? Wi. A bon? Wi. Bezwen w.